NHI, Nouvelles Haïtiennes Wikike. Donk, mwen pote pou nou yon nouvèl videyo kote mwen pral pale nou de kòman pou nou retire e dezaktive spam sou chanèl YouTube nou an. Kòman retire e dezaktive spam sou chanèl nou an. Dayè nou konnen spam nan kisa l ye. Spam nan se yon kouryèl oubyen yon mesaj endezirab ou san ke ou pa t mande, ebyen ki moute sou chanèl ou an. Lòske ou gen spam nan kisa l fè? Lè w gen spam nan sou chanèl ou an, li evite abòne w yo ogmante. Sa vle di ke a chak fwa ke ou gen spam sou chanèl ou, li anpeche abòne w yo ogmante. E pou te gen spam nan tou, se yon danje li ye pou ou avèk tout chanèl la. M pa panse gen moun k ap travay pou l ta fè regrè sèlman. Okontrè, se dèyè pwogrè nou ye. Ebyen, di Bondye mèsi paske NHI Nouvelles Haïtiennes Wikike pote pou nou jodi an timoun yon bòn nouvèl, se kòman retire epi evite spam sou chanèl nou. Pa bliye, si se premye fwa w ap swiv nou, anvan ke nou kontinye avèk bèl ti videyo sa, n ap di w abòne avèk chanèl lan, e pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse, èske videyo a te fè w byen ou pa, oubyen èske li te sèvi w itil yon bagay, paske n ap travay pou nou amelyore kondisyon lavi e fan nou yo. Dakò? Merci beaucoup. Donk n ap pati. Premye bagay n ap fè, nou prale sou Google Chrome. Dakò? Nou prale sou Google Chrome. Lè nou rive sou Google Chrome, ebyen n ap tape dirèkteman YouTube. Vwala. La, mwen sou Google Chrome la. Dakò? La mwen sou Google Chrome. Mwen sou Google Chrome la, mwen sou chanèl mwen. Ebyen kisa m ap fè? Kounye a mwen prale kote nou wè non chanèl mwen an make egzakteman, ebyen se la nou prale. Nou pral, n ap fè yon ti klik la pou nou wè, nou wè non chanèl mwen an se NHI, pa vre? Non chanèl mwen se NHI, pa vre? Ebyen nou prale la. N ale la. Vwala, nou prale dirèkteman, lè nou fin rive sou Google Chrome nan, nou prale dirèkteman sou Creator Studio oubyen YouTube Studio, selon jan nou gen l sou telefòn nou oubyen sou òdinatè nou. Ebyen lè nou rive la, nou klike sou li, li jis ap mache. Vwala. Kounye a la, nou rive dirèkteman nan tablo chèn mwen. Epi kisa m ap fè? Mwen wè agoch ekran mwen, agoch ekran mwen, mwen gen yon bann, mwen gen yon pakèt bagay. Tankou, agoch ekran mwen gen yon pakèt bagay tankou, m gen analiz, m gen paramèt, tout sa. Epi m prale dirèkteman, ki kote m prale? M prale nan paramèt la. Dakò? M prale nan paramèt la la. M fè klik la sou paramèt la. Kounye a lè m antre nan paramèt la, m wè l vin ban mwen kote ki make paramètres généraux, chaîne, paramètres de mise à jour oubyen mise en ligne par défaut. Ebyen la, nou p ap fè ni de ni twa bagay, n ap klike dirèkteman sou paramètres de mise en ligne. N ap klike sou paramètres de mise en ligne, ebyen lè nou fin rive la, nou wè enfòmasyon jeneral. Enfòmasyon jeneral, kòm chanèl mwen li monetize, se pa monetizasyon m bezwen, n ap gentan vin avèk videyo ki gen rapò avèk monetizasyon, men an atandan, nou prale nan paramèt avanse. Dakò? Nou ale nan paramèt avanse, li ban nou pakèt bann enfòmasyon, kounye a n ap desann, nou wè lang e sezisman, kreyasyon ayisyen, kominote, la men ni, nou rive nan kòmantè. Nou prale la, nou rive nan kòmantè, nan ti V sa, ti triyang sa ki fèt tèt anba, nou prale, tann yon triyang izosèl la, nou prale ap klike sou li. Nou wè li make, autoriser tous les commentaires, oubyen vérifier les commentaires potentiels inappropriés avant leur publication, vérifier tous les commentaires avant leur publication, oubyen désactiver les commentaires. Gen anpil moun ki al fè abòne avèk moun oubyen ki ap fè echanj abòne, ebyen moun yo pa jwenn kote pou yo kòmante, se paske yo aktive opsyon sa ki di désactiver tous les commentaires. Ebyen la kisa n ap fè nou menm? Nou pral dezaktive spam sou chanèl nou an, ki se lòske nou otorize tous les commentaires. Depi w otorize tout kòmantè yo, menm si w ap fè live, kèlkeswa sa w ap fè, ou mèt mete yon videyo, moun nan mèt fè kòmantè, li mèt mete lyen, li mèt mete link, ebyen anyen p ap mache, ou p ap janm gen spam. Si se ta pou sèl spam, abòne p ap janm desann sou chanèl ou an. Ebyen kisa nou fè? Kòm mwen menm pa m nan la, m ap retire l la, m retire l. Kounye a m ap retounen ankò. Ya, m bezwen pran premye opsyon an, autoriser tous les commentaires. Ebyen nou prale nou pran opsyon autoriser tous les commentaires, epi kisa nou fè? Nou anrejistre li. Dakò? Lè n fin pran opsyon tous les commentaires la, nou anrejistre li. Lè nou anrejistre. Byen. Kounye a la, n ap retounen ankò la pou n al fè kisa? Pou n al gade èske nou genyen sa ki rele spam nan. La nou sot wè kòman pou nou evite spam nan, se lòske nou aktive tout kòmantè sou tout videyo nou. aktive tou lè kòmantè. Premyeman, nou ale nan Google Chrome, nou antre nan YouTube Studio. Dezyèmman, kisa nou fè? Ebyen nou antre sou paj prensipal nou an, epi nou file nan paramèt lan. Lè nou vini nan paramèt lan, nou mete paramèt jenero, nou ale nan paramèt de mise en ligne par défaut. Lè nou rive la, ebyen se byen. Kounya la nou prale gade pou nou wè èske nou genyen sa ki rele spam nan. N ale nan kòmantè. La nou rive nan kòmantè, nou wè gade, nou wè en cours d'examen, nou wè spam potentiel, mwen pa genyen ni spam en cours d'examen, mwen pa genyen ni spam potentiel. Dakò? Sa vle di tout kòmantè m yo, yo tout aktive, m bay otorizasyon a tout. Donk, mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou, m espere ke nou aprann konn kòman pou nou fè sa. Pa bliye kontinye swiv mwen sou chanèl mwen an, m ap travay pou m pote pi bèl videyo pou nou e pou mwen kapab pote pi bon enfòmasyon pou nou, paske se pou sa nou abòne avèk chanèl mwen. Dakò? E pa bliye klike, kite yon kòmantè, epi abòne avèk chanèl lan, ede nou pataje videyo. Merci beaucoup.